Mezanmi nou mele nan peyi a wi. Ann parye si son moun ki tap dim Ayiti di konsa m pa tap janm kwè. Bondye fè m wè ak de zye m. M tèlman sezi bagay sa. Eh jan m wè peyi a ap dewoule la fò leta fon ouvri bouch wi l pale nan koze sa. Si se pa sa l pap bon pou nou menm menm kap viv an Ayiti a la menm. Mezanmi nou bouke nou pa kapab ankò. Sa nap fè menm Nono? Mezanmi nou pa mande m koze. Maten an la mwen menm ki leve ak sèlman 500 goud. Men ou konnen mwen pou kò m kap viv anndan kay la, m di a kite m fon rive anba lavil avè l pou m al gade si m ka fè yon ti manje blanch avèk yon ti sòs. Apèn m rive anba lavil konsa, m di machann vann mwen yon gode diri edmi. M lonje men m pou yon ti lwil. M di machann ban m 2 grenn magi, yon ti pye epis. San m poko achte zonyon avèk tomat, san konte lòt bagay yo. M pa wont men m al fè pri vyann. Eh eh! Mezanmi nou pa mande m koze. Mezi lajan k rete a l pa menm ase pou yon mak aransò. Eske nou wè koze? Men kote lameri? Gad on piyay! Sa leta di nan bagay sa mezanmi?